On sèl bagay nou pwòp, monte sou vant nou sèlman. Ane sa m ap wè si m p ap souse on mant. E vre? Alo? Hey, sa k pase? Ou genlè t ap dòmi? Yeah, on ti dòmi m t ap fè la, e sa k gen la? Ok, pa gen pwoblèm, m ap kite w al dòmi. Bon, tande. Rezon k fè m rele w la, m te bezwen konn si w jwenn kòb taksi w an deja. M bezwen 2000 dola pou m al a Pari. Ou bezwen 2000 dola pou al a Pari? Si m jwenn kòb taks mwen an deja? Tann mwen Rachelle, se men menm ki antre w isi, mwen k fil rezidans pou ou? Ala fanm anpil! Oh, m twouve w trè pèmèt. Ban m di w yon bagay cheri, m p ap fè diskisyon avè w, ou gen de opsyon. E pa kesyon diskisyon non, madanm mwen ki la a m poko voye l a Pari, epi ou menm m ta vin voye a Pari. Lè fini Rachelle, gwo 2000 dola w mande m. M w ap sal kò w, m poko menm ba w de opsyon ou genyen yo menm. M pa bezwen opsyon la, m santi m nève! M santi m nève! Ou pa bezwen nève cheri. Se swa w ban m 2000 dola, oubyen wè ti foto sa nou te fè nou t ap bo yèswa nan otèl la. Si m pa jwenn 2000 dola la, m ap pran l m voye ba madanm ou, m di l m ansent pou ou. Ou santi w nève toujou? Cheri. Ou bege papi? Non m oke cheri. Sa w wè si m fè l 3000? 3000? Non m pa vle tout sa, 2000. Se jis pou m al a Pari. Enben oke. M ap voye 2000 dola pou ou. Thank you big daddy. M ap rele w lè kòb la tonbe oke. I love you. Oke, babay. Talè, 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 ou pa gen moun ou t ap ban m salye pou lè m rive a Pari? Oh! Ou mèt salye Neymar mwen.